Pako, m pa konprann non. Manje sa k nan men w lan, kiyès ki ba ou l? Se manman m ki ban m manje a wi, mesye Jigou. Men bagay la wi. Men bagay la, sa vle di, Malèn pa te ka tann mwen vini pou l separe manje a? Kounye a, mwen menm k ap redi, m ap travay byen di pou m bay lajan pou yo fè manje nan kay la, epi se ou menm k ap manje anvan m? Ebyen, mwen k papa w. Se mwen k papa w, m konnen wi. Hein? Lè Malèn vini, fò m jwenn a Malèn pou m konnen. Non, men se pou m konnen, se pou m konnen sa yo nan kay la. Hein? Pou m ba Malèn kwit 2 vè diri, epi pou e sa sèl kite mwen. Pou l pran pi fò manje a, li pran pi fò manje a mete devan w. Dayè m pale manman w, m pa di w anyen isi a non. Oke? Men se lè w wè pa egzanp, manje fèt isi a, m pa ka manje ankò, vant mwen plen, se lè sa a. Si rete rès pou jwenn. Vide, vide, vide sa nan sa mwen. Sa p ap menm fè anyen mwen an. Bon, ou pran pi fò, li leve l met devan w. Sa k gen la konsa depi nan wout m tande pakèt pale anpil sa yo. Kounya m ba w manje kay si w gentan fin manje l? Ou te grangou anpil pitit mwen an. M poko fin manje non manman. Se mesye Jigou ki pran manje a nan men m wi. Kisa? Kòman m fè ba w manje pou Jigou pran l nan men w lan? Jigou ka fè m konprann ou? M ba Clarice yon manje w pran l nan men l? M ta renmen konn sa k fè w pa vle wè pitit mwen an wi. M pa konprann ou tou non Malèn. Kòman pou m ba w kwit 2 vè diri pou w leve tout bay pitit ou manje a? E mwen menm k ap travay di pou m bay lajan, sa m ye la? Epi tou kote w soti avèk kòbèy sa? Sèlman Malèn m pale w! M pale w m pa nan toke plat avèk vwazinay non. Moun bò isit, y ap manje, y ap manje pa moun, epi pa yo sere. Mwen menm lè m ba w kwit 2 vè diri la, e mezi m manje wi. Woy, Jigou ase! Si gen moun k ap tande w, tout sa w ap di a yo la, youn pa enterese m. Sa k pi deranje m nan, poukisa w pran manje a nan men Clarice? Ta renmen konnen. Ann ale pitit mwen.